Bonswa, bonswa, frè m ak sè m, se sèvitè nou frè Brutus. Mwen kontan rejwenn nou pou yon lòt meditasyon. Jodi an se lendi 23 out 2021 e mwen vin di nou ke Jezi Kris ap retounen. Jezi Kris ap retounen. Jezi Kris ap retounen. Aprè m fin di w sa, ou menm kretyen, ou menm kretyèn, ou menm pastè, ou menm dyak, ou menm monitè, ou menm dam misyonè, ou menm ki nan koral, ou menm mizisyen, ou menm ki ale legliz, ki dans le service de Dieu, èske w pare jodi an? Èske w santi w pare jodi an? Si Lesenyè ta vini jodi an, si Lesenyè ta vini, èske jodi an menm ou pare? Èske w santi jodi an, si Jezi Kris ta vini, ou pare pou w rankontre l? Gade lavi w, gade konpòtman w, gade atitid ou, gade anndan kè w. Medite byen sou kesyon sa a, paske fòk ou reponn tèt ou li jodi an, pou w mande tèt ou, èske si Jezi Kris vini jodi an, Èske m an kondisyon pou m sove? Kòman lavi m ye? Ou konnen antanke kretyen, ou konnen antanke kretyèn, kòman lavi w dwe ye? Jodi an m mande w sa, èske w pare? Èske w pare jodi an? Si Lesenyè ta vini jodi an, èske w t ap mande delè paske w poko fin pare? Èske w pare? Li enpòtan pou n konnen ke se mache pou nou mache tou sove. Pèsonn pa konn kilè, men Jezi Kris revient bientôt. Ou menm ki poko kretyen, ou menm ki poko kretyèn, ki poko vin jwenn Kris. Ou menm ki deyò a toujou k ap fè Kris babay, k ap fè Kris filalang. Ou di wa gen tan, ou di ou jèn toujou, paske ou ka panse ke levanjil se pou ti granmoun. Èske si jodi an menm Lesenyè Jezi Kris ta vini, èske jodi an ou pare? Paske ou pase tan w ap di tèt ou ke w poko pare. W ap konvenk tèt ou ke w poko pare. Bon, jodi an si l ta vini, èske w t ap pare? N ap pale de Jezi Kris ap retounen trè byento. Men an nou pale de lanmò tou. Si jodi an ou ta mouri, ou menm ki anndan legliz. Si jodi an ou ta dòmi, ou pa leve, sa k pase? Se moun ki mouri, nou ka mouri wi. Si jodi an ta dènye jou w, èske w pare pou w al rankontre Senyè a? Si jodi an ou ta dòmi pou w pa leve, kòman sa t ap ye pou ou? Gen moun ki chita sou evènman pou pale de retou Senyè a, pou di ke gon seri de bagay ki poko rive, ke Senyè a poko ap vini. Bon, sa se yo. E lavi pa w menm, èske w konn kilè w ap mouri? Èske w konn kilè w ap mouri? E si w ta mouri jodi an? Gen moun ki konn di, bon, finalman, si youn nan lawon yo te kapab sove nan dènye minit sou lakwa, bon, mwen menm m a sove tou. Pa gen pwoblèm. Sa ka rive, sa ka rive, finalman sa ka rive. Men m vle w konnen ke se te chans pa misye sa a, se te gras pa l pou nan dènye moman l yo, pou l te gen chans reflechi ak sa. Gen moun ki pa gen tan sa menm. Gen moun pa egzanp ki fon aksidan, kou l tou kase sèk. Gen moun ki sot sou yon gratsyèl, yon building, yon batiman, li tonbe bip, d'un coup. Wè, ou Ou konn panse ke petèt ou ka lopital, w ap reflechi anba soufrans. Bon, gen moun ki menm anba soufrans, ki pa gen tan pou reflechi paske soufrans lan pran lespri yo. Ou pa konnen. Poukisa w ap plase espwa w nan yon bagay ou pa menm konnen? Pou di wa gen tan, te mèt se nan dènye minit ou wa vin jwenn Jezi? A, frè m, sè m, a zanmi m. An konsa ou deside ipoteke lavi w sou yon prent zepeng? Jan lawon an te pase a, e pa konsa w, sa pa vle di w ap pase konsa. Gon moun ki te jwenn chans sou kabann lopital li repanti. Li menm se te konsa pou l te mouri. Pou l te mouri sou kabann lopital. Ou ka mouri ou pa menm rive sou kabann lopital. Gen moun ki dòmi ki pa leve. Gen moun nan ki konn gon AVC. Lespri l tou gen pwoblèm. Sèvo l tou gate. Adje! Ou menm k ap fè tèt rèd, ou menm k ap fè kou rèd, ou menm ki di w a gen tan, m ap mande w sa ankò, e si w mouri? E si w mouri jodi a? Nou sipoze pare. Nou sipoze mache tou sove. E sa k fè, menm jan Labib di l, si nou tande jodi a, si jodi a nou tande lavwa Sentespri, pa andisi kè nou. Ou menm ki di w a gen tan, pwofite. Pwofite! Paske tan sa w gen jodi an la, ou pa sèten ke w ap genyen l demen. Menm jan kabrit lan di w sa k ba w mache w se li k pa w, enben jodi an se li w wè. Se sou li pou konte. M twouve se yon bagay ki trè riske pou yon moun dòmi san Jezi Kris. Si w dòmi san Jezi Kris, ou riske mouri san Jezi Kris. Jodi an, m ap pale avèk yon moun ki entelijan, yon moun ki entelijant, yon moun ki gen konsyans, ki jodi an la kapab sezi yon sali. On moun jodi a anvan l dòmi ki kapab fè on repantans, ki kapab met ajenou pou envoke Lesenyè. On moun jodi a ki ka di yon mo a Jezi. On moun jodi a ki ka tounen ledo bay mond sa a. On moun jodi a ki vle sove. Si w t ap mache gaye nan legliz, si w t ap viv jan w vle, Si manto kretyen k sou ou an s on fake ke l ye, si aparans ke w bay la ou pa genyen l vre, si ou sou fake, jodi an mwen rele w pou repanti, li pa janm twò ta, jodi an la menm ou kapab repanti. Ou ka di Senyè, tout tan sa yo m ap vin legliz, tout tan sa yo m dan le ministè, mwen sou fake. Jodi an Senyè, fè m pran w oserye. Mwen mande w padon pou tout blòf ke m bay. M mande w padon pou tout sa m fè ki mal nan sèvis ou, nan asanble w. Tanpri Senyè, vini nan lavi m, restore m jodi an. Fè m gras, fè m tounen yon moun nouvo. Mwen angaje m sensèman, Senyè, pou m sèvi w. M pa vle fè wè ankò, men m vle an espri, an verite adore w. M vle sensè avèk ou. Kiyès moun ki entelijan jodi an ki ka fè priyè sa a? Kiyès moun ki vle Bondye kalibre lavi l jodi an? Kiyès moun ki vle repati sou yon nouvèl baz avèk Lesenyè? Kiyès moun jodi an ki vle lage men l nan pla men Bondye? Paske jodi an, Bondye lonje men l ba ou atravè meditasyon sila. Le royaume des cieux est forcé. Se vyolan ou ki kapab rantre ladan. Jodi an m vle yon moun fon vyolans, yon vyolans par la foi pou sezi sali sa, pou sezi gras sa. Kiyès moun jodi an k ap kapab fè sa? M ap priye pou ou menm ki anvi fè l, men ki gen blokis nan lavi pa w. Pè Selès, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen apwoche m devan twòn ou, Senyè Dye, avèk chak moun ki tande meditasyon sila. M apwoche m devan twòn ou, Senyè Dye, pou m mande w, Senyè Dye, pasaj pou moun sa yo. Si gen nan yo menm ki mare, si gen nan yo menm ki anvoute, si gen nan yo menm espri tenèb anvlope, Senyè, o non de Jezi Kris de Nazarèt, antanke sakrifikatè ke mwen ye, Senyè Dye, lakay ou, antanke sèvitè ke m ye, Senyè Dye, mwen prezante w chak moun jodi an ki gen nan kè yo pou yo vin jwenn ou, men ènmi an kanpe sou wout yo pou dekouraje yo, pou fè yo fè bak. Senyè Dye, mwen mande w, chavire ènmi sa k kanpe sou wout yo a, Senyè Dye. Kase chenn sa ki kenbe yo a, Senyè Dye. Kraze miray sa, kraze pòt sa, Senyè Dye, ki anpeche yo avanse a, Senyè Dye, ki anpeche yo vin jwenn ou, Senyè Dye. Espri timidite, espri pè, espri dout, o non de Jezi Kris, mwen deklare tout kaba o non de Jezi Kris. Se pou tout fòs tenèb yo kaba o non de Jezi Kris. Se pou laglwa de Jezi Kris kounye a la jayi nan lavi chak moun jodi an k anvi pran desizyon sa a, men ki santi gon fòs k ap goumen avèk li. Te gon sè ki te di m on lè, li te vle vin jwenn Lesenyè, men chak fwa l dòmi, li reve yon fanm avèk yon pwanya ap avanse sou li. O non de Jezi Kris, se pou tout espri k ap entimide w, k ap fè w pè, nan dòmi tankou nan je klè, se pou kounye a menm le feu de Dieu konsime yo, a neyan redwi yo, o non de Jezi Kris, se pou kounye a la menm latè louvri e vale yo, se pou kounye a la menm epe de Letènèl frape yo o non de Jezi Kris, on fason pou nou kapab gen libète pou nou vin jwenn Lesenyè, on fason pou nou kapab gen libète pou n avanse vin jwenn Lesenyè Jezi Kris ki rele nou. Mwen deklare libète sou chak moun k ap tande meditasyon sa a. Libète sou lavi pa w. Kondanasyon sou ou an, o non de Jezi Kris, mwen deklare l kraze. Se pou kounye a la menm vwal ki bare w la chire. Se pou kounye a la menm rido sa k bare w la chire. Se pou kounye a la menm miray ki kanpe devan w yo kraze, o non de Jezi Kris. Se pou chenn ki anpeche w vin jwenn Lesenyè la kase. Viktwa pou ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Beni swa Letènèl. Se pou mesaj sa rantre nan kè w. Se pou mesaj sa pote fwi nan lavi pa w. O non de Jezi de Nazarèt. Se pou kounye a la menm yon moun reprann mach li kòrèkteman avèk Lesenyè Jezi Kris. Se pou kounye a la menm yon moun kapab reprann mach li kòrèkteman avèk Lesenyè Jezi Kris. Se pou kounye a la menm yon moun ki te deyò rantre. Se pou kounye a la menm yon moun ki te egare kapab retounen nan twoupo a, kapab vin jwenn Lesenyè Jezi Kris, k ap gen konpasyon pou li. Beni swa Letènèl. Mèsi Senyè Dye dèske w fè l deja. Mèsi Senyè Dye dèske temwanyaj yo pral miltipliye. Mèsi Senyè Dye dèske, amèn, asanble yo Senyè Dye pral ogmante. Mèsi dèske eli yo Senyè Dye pral ogmante paske jodi an la ou delivre pa mesaj sa. Paske jodi an la Senyè Dye ou bay libète e ke chak moun ki entelijan, ki gen entelijans espirityèl la, ki kapab ize de vyolans espirityèl la, sezi benediksyon sa, sezi delivrans sa, sezi jodi an sali sa. Ke Bondye beni w jodi an, lonje men w vin jwenn Lesenyè pou mache avèk li, epi pou li menm pou l sove w. Ke Bondye beni nou. Se te sèvitè nou frè Brutus, lapè Bondye avèk nou.